Bon rezon, papa. Nan ti peyi m sa m konn tout kalite soufrans. Ton Ti Pay pran nan cho. Nonm nan fè m on pwomès depi avril. Li di l ap ban m 3000 goud. E m pa vre, m ale m prete kòb la nan men Pidou. Si la bon m rele jodi, sa m pral di Pidou? On nèg ki deja move wa don chen anraje. Li gon vwa nan tèt li, wa de wòch k ap woule nan galèt. E l gentan di m lè l vin la, se pa de dega l ap fè. Sa m pral di Pidou? Men ni, mon cash, zewo goud. Wouy! Onè! Atansyon konpè kòk, 2 mèt, 2 mèt, ou bliye? M bliye si gran nèg sa te bon la aktyalite. Wi. Gad bwè sèvo a, wa fò bon, ou jwenn 3000 goud ou a menm. Ah, mwen menm papa! Sa k t ap mouri kite 3000 goud sa ak mwen? Monchè, san kacho nonm nan lage m nan kouri a Pidou. Enhen, sa k pase la? Depi lè nonm nan fè m pwomès la, m ale m prete kòb la vrèman nan men Pidou. Pale d mwen sa. Paske m gentan konnen nonm nan te ofri m bannann, vrèman, byen petèt li konn doulè peyizan, 3000 goud la l ap bon mwen l. M ale, m di Pidou, a! E zòt fè m on pwomès wi! L ap voye 3000 goud pou mwen. Men pwomès la fèt davril. E vrèman vre, Pidou koute m, li prete m kòb la. Pidou gen 4 wout depi l kòmanse mache dè kòb sa. Waww! Senkyèm wout la, li di m konsa, vini, vini, dega l ap fè. E ou konn Pidou, ki chen anraje l ye. Konpè Ti Pay, Pou di se pa yon pawòl kleren w ap pale avè m la? Non m pa t bwè kleren lè sa. Je nèg sa bay manti bonjou pa laverite wi nèg sa. Pa fè manti konpè kòk. Li te pwomèt nou bannann, li ba nou l. Pa bay manti. Konpè Ti Pay jan w wè sexy a bonjou pa laverite wi. M pa nan politik konpè kòk. Tanpri souple papa m nan. Kidonk mwen menm, sa w di la mwen menm s on lòt faz m fè l. Paske m di madanm mwen lave chodyè a, pil epis, gon 3000 goud k ap tonbe pou n ka met chodyè sou dife. Men, m pa pral pran medsin sou kont pentad mawon. Paske on nèg ki bonjou pa laverite, kidonk m pa pral fè lakredite sou kont 3000 goud e sexy ap voye pou mwen. Ou menm degaje w, api di w bagay konsa yo m pa konprann, wa kite sòt. Si w se pawòl moun sa yo w ap tande, wa kite sòt. M ale, m ale, m ale, m ale, m pral anba, m pral anba, lè m retounen n a wè, m ale. Wouyy ay degaje nou papa m nan. Kou kòb k ap mache nan men m. Li ka voye l. Konpè Ti Pay wi. Oh! Konpè Pidou. M pa nan pale anpil. Lajan m vin chache la. Kòman nou ye? Kòman fanmi an ye? Lajan m vin chache. Non ye li m ap veye la. Ou pa bezwen pè. M santi yon kòb k ap mache nan men m byen petèt. L ap vini. Ou pa bezwen pè. Jodi a dènye jou. Nèg w ap pran lajan. M pa nan bagay konsa. Lajan m vin chache. Ou pa wè? E li m ap veye la. Monchè m pa nan twòp pawòl anpil. Jodi a m te di w depi m vini. E kòd mon kach la ankò? Pa di m anyen m pa menm konnen. Jodi a m di w depi m te vini m pa jwenn kòb mwen, m ap fè anpil dega. Antoulèka m pa nan enterese a moun. Pidou monchè w bliye si ton ti pa e zanmi w. Pidou! Pidou! Oh Pidou! Sa yo m pran yo. Ou mèt tann Pidou, ou mèt tann. Lè kòb mwen an prè, w a vin chache. Non e avantyè, avantyè madanm nan achte vye chodyè a. Sa w di m la, e kòb mwen ou menm ki deyò? Pòt la konbyen kado. E kòb mwen deyò? W ap vin di m entèl kite kòb pou ou, ou pa ka jwenn kòb depi M gen 2 mwa kòb mwen deyò, m mande kòb mwen. Li kòmanse mache nan men. M pran sa yo epi mwen m lè kòb mwen la wa bay. Kèt mesye gad Pidou mete m nan kouri mesye. Pidou!